Ti chen levanjil mwen te voye pou ou semèn dènyè a, li toujou sou telefòn nan? Wi. Chache l mwen. Mete l sou li, mete l sou li. Ok. Alo, patwon. Fredo, a kilè jèn sa ap fini menm? Eskize m wi patwon si w wè m potko pran apèl ou. Mwen menm avèk Franck nou t ap jene. Ok, pase m Franck. Enben ok, enben ok, ok patwon m ap pase w Franck. Sè Jinèt, eskize wi, frè Mako, eskize wi. Franck, apèl pou ou. Alo patwon. E klasè ke m te ba w kenbe pou antrepriz lan, kote w mete l? Patwon, li nan sal 2 a, nan twazyèm kazyè a, ok. W ap wè ke w pase, apre 3 dokiman w ap jwenn li. Ok. Pa gen pwoblèm patwon. Ban m pase w Fredo. Ou anfòm patwon? Enben ok patwon, n ap priye pou ou patwon, pou antrepriz la moute pi wo patwon. Dakò patwon. Bon m di w menm. Si l te rele w sou kòl videyo, kisa nou t ap fè? Si patwon an te rele nou sou kòl videyo, mwen t ap di patwon an se sou montay n al jene a. Lèfini tou, m pa fanm patwon an. Nan ki kòl videyo m te ye ak patwon an? Ann ale. Kèt, tann mwen. M pa ka konprann menn. Chak fwa m konpoze yon nimewo menn, li pa janm pase. M pa janm ka jwenn sinyal. Sa k fè sa menn? Rezon an trè senp, mwen menm avè w, nou pa itilize menm konpayi. Sa vle di, konpayi pa m nan pa bon menn? Isi a, pa gen sinyal? A, m pa di l sa non, men ou gentan wè sa m ap itilize a li k bon an? Prete m, prete m, prete m sa. Prete m menn. Alo? Se Franck. M anfòm cheri. Ou konnen m pa ka pa rele w. Depi lè ke m kwaze ansanm avè w la, franchman,